Monchè, gwòg pou n ap bwè, mwen se la n ap rele bouch pe. Jodi a gwòg li ye. Gwòg li ye, epi demen, travay. Yon wikenn rete yon wikenn. Mesye, ann se, ann se, ann pa. Sa k pase nou menm? Tout moun ap tchip ap bwè gwòg, ou menm ou pa fè anyen menm. Misye ap fè kaka. Misye ap fè kaka, mesye. Ann tande. Mesye, Jay-C k ap domine m konsa, mesye. Kòman Jay-C ap domine w la? Men sa k pase, nou konnen m zanmi ansanm avè l deja. Depi lontan. Alèz. So m renmen l, m pa janm ka di l sa menm. Ou di l ke w renmen l? Freo banm di w, fanm pa lisifè baz, se just depi w renmen moun nan se ateri baz, ou konprann, ateri kou avyon, baw sou li. Nan tan sa, fi a renmen w li di l renmen w, e ou menm ki gason. Bon, sa w di a pa manti non mesye. Bon, mesye, sa m di a pa manti non mesye. M ap rele l. Rele manzè monchè men. Manzè k pou pè monchè. Ou pa ka pè pou li non frè m. Kiyès sa? Wi, alo? Alo, Jessy, mwen bezwen w lakay la, ou ka rive kote m silvouplè? Enben oke, m ap vin kote w. Dakò. Enben oke cheri, m ap tann ou. Mesye, m renmen fanm nan wi. L ap vini? L ap vini. L ap vini la? L ap vini. Ou wè l devrale l? Oh, alèz. Ke w renmen l? Alèz. Li bon pou mwen? Alèz. E sa l ye baz, e sa l ye menn. Pa gen bagay sa, pa gen benyen kache nan bouyi. Ou pa ka pè pou fanm nan monchè. Se fanm nan pou ki pè. E sa l ye menn. Nan benyen pa gen kache nan bouyi. Alèz. Oh. Ou gason deja, gason deja. Depi pòt la frape. Ouvè pòt la, tou prè, ouvè pòt la pou nou. Bonsoir. Bonsoir. Oh, Djeti. Oh, ou kapab rantre. Mèsi. Ou kapab chita. Ou tou ba l plas la, Zoe? Bonsoir. Ah, bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Ok. Bon, te rele mwen te di m pou m pase kote w, men mwen. Jessy, jodi a mwen pran pwogram ansanm avè w. M gen yon bagay depi lontan pou m esplike w. So, ou konnen m renmen w anpil. Vrèman? Si m mande w sèvis w ap rann mwen li? Nenpòt sa w mande m. Pou m renmen ansanm avè w fò w ta goumen an lyon. Oh! Cheri, goumen avèk yon lyon? Si m goumen avèk yon lyon, lyon ap tiye m wi cheri. Ebyen ou poko prè pou gen fanm nan cheri. Ok Tayga, pou pi senp, w ap ka ban m kòd telefòn ou pou w ka gen fanm nan? Oh! Oh! Olye de kòd WhatsApp mwen, moutre m lyon m tiye l frèt Jessy.